Bonjou, bonswa lemonn, se Infolang ki antre lakay ou. Pa bliye jan m toujou renmen di, misyon m se pou m bay tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan epi ede w pale anglè. Avan n kòmanse, n ap di mèsi avèk tout zanmi ki toujou pataje, ki toujou kòmante, ki toujou ap ankouraje moun subscribe paske sou chanèl sa nou ap ede anpil moun konprann yon ansanm de enfòmasyon k ap pase nan mond lan. Nan detay nou genyen pou ou nan videyo jodi a, nan peyi Afganistan, mesye Taliban yo depi depa ameriken yo, moun nan peyi Afganistan ap pase yon lanfè ki vrèman rèd pou moun yo paske mesye Taliban yo pase yon lòd, yo fè konnen ke tout medam, kit li se timoun, kit li se jèn, kit li se granmoun, yo pa gen dwa a inivèsite, yo pa gen dwa a lekòl primè, yo pa gen dwa avèk lekòl segondè, kote ke gen anpil manifestasyon ki ap fèt nan peyi Afganistan, anpil moun ap mouri, anpil kout bal, e tou dènyèman la genyen 8 òganizasyon entènasyonal yo di ki anonse yo ap kite peyi a paske yo di sitiyasyon sa a pa sitiyasyon pou moun ap viv ladan, yo menm yo te vini pou yo ede, yo pa kapab, yo prale. Sa vle di sitiyasyon nan peyi Afganistan li pa bon menm e anpil otorite entènasyonal yo chita, y ap gade kòman yo kab fè pou kapab met on fren avèk sa, paske ou konnen dènyèman mesye Taliban yo te pran peyi a e prezidan te lage kò l nan kann pou l te tonbe nan bannann. Pa gen vòl jan sa ap fèt nan peyi La Turquie, kote ke gen anpil Ayisyen ki ap voye voice, ki ap di ke OIM pral fè vòl an desanm. Resamman, OIM soti yon nòt, li fè konnen ke li pa gen vòl ki ap fèt nan fen desanm nan pa rapò avèk jan sitiyasyon peyi Ayiti ye, e yo menm di y ap gade si jan sitiyasyon an ap evolye pou yo gade ki dat yo kapab bay, men jiskaprezan OIM poko bay okenn dat ki di ke genyen vòl ki ap fèt antre La Turquie e Ayiti, paske gen anpil Ayisyen ki vle tounen, genyen yo vle tounen pou yo al wè fanmi yo, e genyen tou ki di y ap tounen pou yo kapab gade ki lòt objektif y ap genyen pou yo kapab jete kò yo yon lòt kote. Legliz Church Nation nan Istanbul te òganize yon gala ki t ap fèt kote ke te gen anpil Ayisyen ki te vini, vin danse, vin chante, vin enjoy yo, paske nòmalman, malgre jan sa ye, men gen anpil Ayisyen ki te vini, ki te vin chante, ki te vin ri, ki te vin fè konesans avèk anpil lòt Ayisyen. Se te yon bèl moman jan w ap gade nan videyo a la, gen anpil Ayisyen ki te vin enjoy e Infolang te la, jan m toujou di, pou l te fè ou menm ki lakay ou jwi sa e si w ale sou paj Facebook, YouTube nou an w ap wè videyo Infolang poste pa rapò avèk aktivite sa e m kwè ke ou ap apresye sa. Ann Ayiti, jiskaprezan, bagay yo bloke. Lekòl, majorite aktivite bloke, atis pa ka jwe jan yo ta sipoze jwe a, e yo menm di atis yo lage kò yo nan gang, jan Theriel avèk Morvan kon bay enfòmasyon e anpil moun ap di èske se vre, gen moun ki di wi, gen moun ki di non, e pa vre. Bon, jiskaprezan nou menm, se enfòmasyon ke nou bay, se pa rapò avèk jan peyi a ye, jan m toujou di, menm bandi ki gen zam yo tou yo se yon viktim. Paske menm nèg ki bandi an, li gen madanm, li gen pitit, pitit li pa ka ale lekòl, men ou konnen se zam li genyen pou l mete pwoblèm, pou l bay pwoblèm nan peyi a ki mete anpil dlo nan zye anpil Ayisyen. Men nou menm ki dèyè mikwo sa, sèl sa n ap di mesye yo, bay pèp la yon chans. Pèp la pa gen zam, pèp la se lekòl li genyen, se ti biznis li. Kite pèp la al fonksyone san nou pa deranje pèp la. E tout jèn gason, jèn fi ki nan peyi a ki bezwen degaje yo mesye, bay yon chans pou yo ale nan inivèsite, yon fason pou yo kapab prepare avni yo. Epi jan nou konnen ta sanble ide pou voye sòlda nan peyi a, mesye yo ni yo jiskaprezan y ap batay, poko gen yon desizyon final ki pran yo menm di yo p ap voye fòs militè nan peyi a. E gen anpil moun ki di wi yo bezwen, gen anpil moun tou ki di non, yo pa bezwen fòs militè nan peyi a. E sa ki te fè m mal, mwen tande gen yon chèf sekirite ki rele Leconte ki touye yon jounalis nan optik ke li t ap bay Theriel Thelus enfòmasyon. Men nou menm antanke jèn jounalis, lè nou tande enfòmasyon sa yo, sa yo fè nou mal! Epi m t ap tande nèg la ki t ap pale, l di wi se mwen menm ki fè l menm, tout moun ki ranse, li kapab sesi, li kapab sela. Lè ou menm ki paran, jèn gason, jèn jounalis ki ap vini, ki tande sa, m garanti w sa pa ka pa deranje w. Se vre, e se jounalis ke li ye, ou pa ka annik rale yon zam konsa pou w di l ap bay Theriel enfòmasyon. Èske w te gen men l, èske w te gen prèv, ou rale l, ou touye, e menm si w te gen prèv tou, èske w gen dwa pou w annik rale pou touye yon jèn jounalis ki ap fè travay li pou l kapab ede sosyete a vanse. Deja nou di mèsi, E ou menm ki t ap gade videyo sa, e pa bliye 2023 se pral yon ane de konba. Jan m toujou renmen di moun, pa gon ane fasil. Se mete tèt ou la, epi pwojè w yo, travay sou pwojè w yo. Travay, epi pou kapab reyalize pwojè. Paske pa gen moun ki pral fè anyen pou ou, se ou menm ki pou travay pou bay tèt ou plezi ke ou merite a. Jan m toujou renmen di, w ap like, w ap abòne, epi m ap di Merry Christmas, Happy New Year, ke Bondye beni nou, ke Bondye pase avèk tout moun ki ap gade videyo sa, nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Infolang, Information Languages. Languages.